l p ap fè bak. Konsa, Kowalisyon òganizasyon ayisyen ki nan dyaspora a konstate pouvwa PHTK Tèt Kale nimewo 2 a ap fè nou monte yon maswife. Vòl, kòripsyon, zak sasinay ak kidnaping se mak fabrik pouvwa bandi legal la. Pa gen moun ki epanye, sòti sou ti machann sirèt, pase sou elèv lekòl, doktè, avoka, pou rive sou pè ak pastè, tout moun jwenn. Kalbas pèp la plen rive ra bouch. Nou fout bouke atò! Madi 18 me jou fèt drapo a, randevou a kase nan Grenami Plaza ki nan lakou Brooklyn, kote fanm vanyan, gason kanson ap vin rele anmwey anba drapo ble e wouj la, anmwey kont kidnaping, anmwey kont referandòm, kont dèmalòg, anmwey kont kidnaping, anmwey kont vyolasyon konstitisyon an. Nou pral reklame respè atik 134-2 a ki di manda Jovenel Moïse fini. Madi 18 me, sòti inè pou rive sizè, grenadye alaso sou Grenami Plaza, nou pral fete drapo, nou pral di nou bouke. Pou plis enfòmasyon, rele nan 516 313 17 81, 516 225 79 95, 347 546 14 68, 646 637 74 21. Grenadye alaso, n ap konplete listwa.